Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous et vous toutes. Jodi a se dimanch 30 mas 2025. Jodi a se avan dènye jou nan mwa mas 2025. Mwen kwè ni mwen ni ou pa gen youn nan nou k ap reviv yon 30 mas 2025 ankò. Se yon dènye dimanch 30 mas 2025, ni pou mwen ni pou ou menm. Petèt jodi a la, anpil nan nou kapab ap soufri oubyen twouve nou sitiyasyon difisil. Petèt anpil nan nou ka gon bagay k ap pase nou ke nou pa kapab rakonte pèsòn moun. Yon bagay ki sèvi tankou son chaj pou nou menm, ke nou gen difikilte pou nou mete l atè. Yon bagay ki konsidere tankou son fado pou nou menm. Petèt nou pa kapab dechaje nou de fado sa. Men èske ou te konnen nou gen yon Bondye nan syèl la ki di nan pawòl li, nan Matye chapitre 11, le verset 28, li di, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. M pa konnen kisa ki fè w fatige nan lè sa. M pa konnen kisa ki fè w fatige. M pa konnen kisa ki sèvi tankou son chaj. Ou chaje tèt ou lou. Pye w lou. Men èske w te konnen Bondye kapab ede w ak tout sitiyasyon sa yo? Il suffit que ou fè la volonté de Dieu. Il suffit que ou kwè nan Bondye. Il suffit que ou remèt lavi w nan men Bondye. Venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Se sèlman la parole de Dieu ki kapab pwomèt yon bagay konsa. Se sèlman Bondye nan syèl la ki ka ba w yon garanti konsa. Okenn lòm pa gen kapasite pou sa. Okenn lòm pa ase mye plase pou pwomèt ou ke l ap dechaje w, ke l ap ba w yon repo ke li menm menm li pa genyen. M pa konnen ki relasyon avèk Bondye sa. Mwen envite w frè m sè m, mwen envite w sèvitè sèvant Bondye. Fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans, lè w fè Bondye konfyans, ou pa fè l konfyans paske ou son moun ki nayif. Ou fè Bondye konfyans paske ou son moun ki entelijan. Se moun ki entelijan wi ki chwazi sèvi Bondye. Se moun ki entelijan ki chwazi kwè nan Bondye. Se moun ki entelijan ki chwazi mache avèk Bondye. Se inik lè w mache avèk li. Se inik lè w chwazi rete o pye de li ki pap janm abandone w. E sa fè la pawòl de Dye di, manman w, papa w kapab abandone w. Men, Bondye li menm, li pap janm abandone w. Nou pral priye ansanm avèk ou. M pa konnen ki sa ki sèvi kòm yon chaj pou ou. Tankou anpil moun toujou ekri anba live, anba kèk kòmantè pou yo di nou, men kòman nou ka ede yo priye. Nou pral priye. Nou pral priye. Petèt nou pap ka site non tout moun. E paske nou gen yon lis ke n ap fè de tout moun ki mande èd de priyè yo. pou nou leve w nan lapriyè. Lapriyè, se inik ki ka kase tout kòd. Lapriyè se inik ki ka kase tout chenn. Depi w kwè nan Bondye, ou mete lafwa w nan Bondye. Pa gen chenn ki ka anchene w, pa gen kòd ki ka rete mare, pa gen kle ki fèmen ki p ap rete fèmen pou tout tan. Fè Bondye konfyans, frè m, sè m. Fè Bondye konfyans, ou menm ki poko fè volonte Bondye. Chèche yon kote pou sèvi Bondye. N ap viv nan dènye tan. Mond lan ap fini. Mond lan boulvèse. Mond lan twouble. Mond lan twouble. M pa konnen. M pa konnen ki obsèvasyon ke w fè de mond lan. M pa konnen ki lèkti ke w fè de mond lan. Mond lan boulvèse, mond lan trakase, mond lan twouble. Inik refij ke w genyen, se rete o pye de Dye. E sa fè lapawòl de Dye te deja di sa. Li di ke tè a gen pou pase, syèl la gen pou pase, tout sa w wè sou latè gen pou pase. Men la parole de Dieu demeurera à jamais. Epi yon moun ki entelijan pou pa ta sèvi yon Bondye konsa, pou pa ta kwè nan pawòl sa yo. Mwen envite w kwè nan pawòl Bondye. Sa fè m renmen chante sa ke sèvitè sa chante a, li di, Avèk ou, mwen santi m byen. Lè ou touche m, nanm mwen transfòme. Mwen vle viv yon moman damou avèk ou, avèk ou, avèk ou. Mwen santi m byen lè ou touche m, nanm mwen transfòme. Mwen vle viv yon lòt moman damou avèk ou, avèk ou. M pa konnen ki leson ke w tire nan ti bout mizik sa. Ti pawòl yo kout men yo gen anpil siyifikasyon. Avèk ou mwen santi m byen. Avèk ou mwen santi m byen. Mwen vle viv yon lòt moman damou avèk ou. Mwen santi m byen. Mwen vle viv yon lòt moman damou avèk ou, avèk ou, avèk ou. Mwen santi m byen lè ou touche m, nanm mwen transfòme. Mwen vle viv yon lòt moman damou avèk ou, avèk ou. Lè Bondye touche w, Bondye pa ka touche w pou w santi w menm jan ankò. Bondye pa ka touche w pou w santi w menm moun nan ankò. Bondye pa ka touche w pou w santi w menm jan. Non, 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 non. Sa pa ka fèt. Nou pral priye pou ou. Nou pral priye. Seigneur éternel, notre Dieu tout-puissant, Papa nou ki nan syèl la. Nou beni non w, nou egzalte non w, Seigneur, pou sa ou ye, pou sa ou fè, e pou sa ou kontinye fè. Seigneur, nan lè sa, gen anpil moun, Seigneur, ki santi yo boulvèse pa rapò a jan mond lan ap fonksyone. Gen de moun ki santi yo twouble pa rapò a jan sitiyasyon yo ye. Men Seyè, nou menm ki se sèvitè w, ki se sèvant ou, nou te gentan avize de kòman mond lan t ap vin devni. Nou te konnen o dènye jou yo, bagay yo pa t ap janm pi fasil. Nou te konnen o dènye jou yo, bagay yo pa t ap janm, Seyè, amelyore. Se t ap toujou krim patou, partout dans le monde. Se t ap toujou boulvèsman partout dans le monde. Se t ap toujou tranbleman de tè partout dans le monde. Se t ap toujou katastwòf natirèl de tout sòt atravè le mond. Nou te avize de bagay sa yo. Men aswè sa, Senyè, oubyen nan lè sa, aprè midi sa, oubyen nan maten sa, tout depan de lè moun sa pral koute mesaj sa. Sèvitè sa, sèvant sa, twouve l nan yon sitiyasyon katastwofik. Li bezwen prezans ou, Senyè. Li bezwen èd ou, Senyè. Li bezwen asistans ou. Li bezwen w poze lamen sou li, Senyè. Senyè, nan lè sa, mwen priye w, Senyè, an favè de la sè Rodeline Jean Pierre, Senyè, ki mande konkou lapriyè. Ou konnen bi priyè l plis ke mwen, Senyè. Ti sa l di yo petèt se pa sa an reyalite ke nou konnen. Petèt gen anpil lòt bagay ke l ta renmen di, men l ap di yo avè w, Senyè. N ap mande w fè yon touch espesyal pou sè Rodeline, nan fanmi l, nan fwaye l, nan lavi pèsonèl li, nan lavi espirityèl li. Li bezwen rete plis oprè de ou, Senyè. Se bèl bagay, Senyè, lè yon moun mande yon bi de priyè. Moun nan mande yon konkou de priyè nan objektif pou l rete plis oprè de ou, pou l sèvi w plis avèk gete, pou l sèvi w plis avèk, Senyè. Al fè yon touch espesyal nan sè sa, Senyè. Nou remèt chak sèvitè, sèvant, Senyè, ki gen yon bi espesyal, ki gen yon rekèt espesyal, Senyè. Petèt gen nan yo ki pa vle di, gen nan yo ki pa vle, Senyè, parèt oprè de yon moun. Men nan lè sa a, mwen envite w, pa kache bi priyè w. Pale avèk Bondye w la. Pale avèk Bondye w la. Mwen konnen gen de moman nan lavi, nou konn fèb lè nou pa ka priye. Lè w fèb ou pa ka priye, sa fè li enpòtan ou chèche konkou lapriyè oprè de lòt. Nou tout se frè e sè nan Jezikri. Youn dwe priye pou lòt. Youn bezwen priye pou lòt. Nou tout bezwen aprann a priye pou youn lòt, paske nou gen yon sèl objektif, ki se sèvi Bondye. Senyè, nan lè sa a, sèvitè w yo nan sitiyasyon difisil. Yo nan yon katastwòf sikolojik. Yo nan yon katastwòf, Senyè, patou, an tèm de konfli entrapsichik. M ap mande w, Senyè Bondye, ale fè yon bagay espesyal nan lavi chak frè, nan lavi chak sè, nan lavi chak grenn moun k ap koute w, nan lavi chak grenn moun, menm moun ki pa konnen w yo, Senyè Bondye. Petèt anpil nan yo ta renmen sèvi w, petèt yo poko jwenn yon moun ki pou ankouraje yo. N ap mande w, Seyè, nan lè sa a, yon touch espesyal, yon touch espesyal, Bondye, yon touch espesyal, Papa, yon touch espesyal, Bondye. Gen de moun se yon dyab nan fanmi, gen de moun se yon vwazinaj, gen de moun se nan travay yo, yo pèsekite. Pèsekisyon nan fanmi, pèsekisyon patou, Senyè Bondye. Moun sa yo bezwen, Senyè, yon soulajman. Yo santi yo fatige, yo santi yo chaje, Senyè, nan lè sa. Yo bezwen yon repo. Venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donnerai du repos. Se ou menm ki di sa nan pawòl ou. Anpil nan yo, Senyè Jezi, vle vini. Anpil nan yo deja vini deja. Gen nan yo ki vini avèk de difikilte diferant, Senyè. Yo bezwen touche. Yo bezwen, Senyè, yon touche espesyal. Fè yon bagay espesyal, Senyè. Nan fwaye chak grenn moun, Senyè. Mwen k ap priye w, Senyè, bezwen yon touche espesyal nan fwaye m. Yon touche espesyal nan lavi madanm mwen, nan lavi pèsonèl mwen, nan lavi manman mwen, nan lavi frè m, sè m yo, Senyè Jezi. Chak moun gon bagay, Senyè, y ap chèche. Chak moun gon rekèt espesyal. Nou konte sou ou, Senyè. Nou konte sou ou, Bondye. Nou konte sou ou, Senyè. Nou konte sou ou, y ap tann ou. E nou bezwen de temwanyaj vivan pou ton non e pou ta glwa. Si nou mande w tout sa yo, Senyè, nan lè sa a, non pa za nou, men se dans le nom de ton Fils Jésus-Christ, à lui seul soit la gloire, l'honneur, la puissance, la majesté, dès à présent et pour le siècle des siècles. N ap kontinye priye pou ou. N ap kontinye chèche prezans Bondye pou ou menm. Sèvi Bondye. Pataje videyo a avèk yon zanmi w, yon fanmiy, chak grenn moun. Anpil moun bezwen yon sipò, e anpil moun bezwen yon konkou. An nou chèche Bondye. An nou sèvi Bondye. Mwen ankouraje w sèvi Bondye. Sèvi Bondye. Sèvi Bondye. Bon dimanch, rete avèk prezans Bondye. Rete nan prezans Bondye. Rete dan la prezans Bondye. Ankò yon fwa. Bondye beni w.